Sou tèt. M konnen yon nèg pou moun nèg pa banm kòb. E ou menm ki ta Kelly, ou tap okipe Kelly. Mwen m pa konn okipe zozo. Depi m avèk yon nèg ou pa banm kòb m pap rete. M pa okipe nèg mwen menm e nèg ki ban mwen. E menm tande ap di m 100 dola, ou menm ki 100 dola. Paske menm Garou zanmi w te ouvè bouch li l te di konsa. Misye li menm ka wè 100 dola, 200 dola li te konn ap voye pou ou. Li pat konn voye kòb pou ou e ou t fanm 100 dola. E ou t fanm 100 dola ou konn ap pran 100 dola pou ka okipe ti Kelly. Mwen menm m pa ka fanm 100 dola. M pa ka fanm ditou m pa ka fanm 100 dola. E pa kont ou konn vin lakay mwen wi. Ha ou konn vin lakay mwen. Premye fwa lè w vin lakay mwen ou rete dan voye gad gad se la w rete. Ou te wè kote m te rete. Pa kont lè w te vin lakay la m rete pou kò m. M rete pou kò m. Lè sa m t ap peye yon kay 23, 24 mil pèso pou kò m. Fanm 100 dola, m ap janm 100 dola. Pou yon moun rive kote w, medam, pawòl pa pou nou. Moun 100 dola yo, lè w fi, ou wè sa fè m toujou di kwa mwen, m renmen fi ki pwòp. Ou wè lè w gon jan w viv, lè nèg la rive sou ou, gon kote, ou wè depi w ap rete nan ti pyès chanm, w ap lwe chanm nan men moun, w ap se lè nèg la rive l ap wè w se fanm 100 dola, fanm 200 dola, li p ap bagay. Bon depi lè m vini. Depi ou wè depi ou rive gon jan nèg la gentan rive sou ou li wè w son moun li wè w son moun chè se kaka bon mwen menm m pa on moun ou voye 100 dola pou mwen 150 dola m pa pral dèyè l pou ou nan transfè non bon menm manman m raple m gaz mwen talon jou m pat gen kòb di manman m sa manman m di voye 100 dola m di manman m pa pral nan transfè pou 100 dola non. M di m pa pral nan transfè pou 100 dola. 100 dola de kaka. Jou manzè w mèt pran l pou ou ti cheri. Fanm 100 dola. Kòm yo pa vle m pale, so m pa nan diskisyon avè w. Nan pale avè w, pale avè w. Kòm m te dwe di w si m vin a prèv, w ap kite, w ap kite l pou mwen. Mwen m konn pran rès moun, sitou rès ou m t ap pran. De kaka. Bon bagay te nan men m. Li te nan menm kounya bèl bagay mwen m ta de kaka si m ta tounen depi nan premye zè si m tap tounen m tap tounen avèl e pou le moman pou m fè w konnen mwen gen vi m mwen gen nèg mwen ok so ou mèt rete avèk ranyon parèy ou an silvouplè sispann site non m e m kwè se dènye fwa map fè live map pale de ou paske ou menm ki toujou ap fè live wap fwa map fè live map pale de ou paske ou menm ki toujou ap fè live wap site non m oh Suze ap sesi Suze ka al travay ki bò Suze ka al travay vòlè ki bò sa w fè. Sa w fè? Mwen m pa konn sa w fè non. W ap mache fè fè foulay, vann foulay pou moun yo ka wè w, fè pò. Oh Suze ap sesi Suze ka al travay. Ki bò Suze ka al travay vòlè? Ki bò? Sa w fè? Sa w fè? Mwen m pa konn sa w fè non. W ap mache fè fè foulay, vann foulay pou moun yo ka wè w, fè pòz e Jackson ki antre w poutan manti. Pa mwen Jackson pa antre anyen e menm moun ki te fil pou ou a, bay Biden ou tonbe w ko bon. Oh Jackson fil pou ki bò l fil pou ou a? Kibò? Wap foule tout wap foule w di li fil pou ou m pa janm moute la m di moun anyen m pa pale sa pa gade m. Oh Jackson rantre w. Oh tèlman w koken oh mèsi papi tankou e papi k rantre w e bon pou papi Jackson k rantre w. Wap foule w wap foule w e pa Jackson mwen menm gras a Dye ou wè nan kòmansman lè m potko menm jwenn Jackson potko menm ka tèlman m koken timoun Jackson paka poko ka fil pou moun non te gon bagay ki pase m pa bezwen site e Jackson ki te menm peye 2000 dola li peye dam ki fil pou Oli a 2000 dola Pou fil pou mwen. Jackson ki peye l. Jackson pat ko menm fil. Ou fèk avèk on moun. Ki lè l te gentan fil pou ou? E bon pou krèk. Ou tèlman koken, ou tèlman vann moun yo, vann moun yo tankou, o sa, ou vann moun yo, man, kòman yo di bagay sa? O sa, bonjou pa laverite, o Jackson fil pou ou. Kote, kote, o, mèsi papi, mwen te sesi sela, ki bò lòt ou la nan nen an? E mwen se dènye fwa m ap pale. Ki bò lòt ou la? Non Chantal ou wè m pa reponn. Tifi sa avèl rete konsa oh oh sis. Koko aprè Jackson ki pa konn fanm pou ki ta ranmase w pa gen moun ki te ka ranmase w koko nan tout bwat fatra chache koko pa parèy ou ki nan tout bwat fatra pou ranse avèl aprè Jackson ki pa konn koko aprè Jackson ki pa konn fanm pou ki ta ranmase w pa gen moun ki te ka ranmase w e ranmase w pa gen moun ki te ka ranmase w e Jackson ki pa konn fanm e Jackson ki toujou sote sou fanm ki toujou sote sou sesi aprè li menm pou ki ta ranmase w pa gen moun ki te ka ranmase w ankò. So ou wèm ret nan mwen menm, ka mwa pou fè bèk wap di mwen m te ka al travay avèw, kot m te ka al travay, m te ka travay avèw konsa, epi lèm rive nan biznis ou e mwen kap baw sifle, vale, epi map peye, epi wap dim poum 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 al peye bil pou ou. On moun konsa, on moun konsa, epi poum te mennen w fè shopping, m te ka travay avèw, epi ou te bezwen m konyen w ou te ka travay, on moun ki te ka travay avèw pa bezwen pou li pat bezwen poul konyen w monchè. C'est quoi ça? Sa pa fèt. M pa gen ok m pa gen pwoblèm avèk Jackson. E ou kap sal kòw m pa konn poukisa wap sal kòw. E mwen te avèk Jackson, mwen pa avèl ankò, mwen deside depoze Jackson, li fè wout li, mwen fè wout mwen. E di si piti tankou pa ka fèm pa pale a Jackson, oubyen pa ka fèm pale a Jackson si m vle pale a Jackson. Paske tèt ou pa la. Ou wè nèg gason an, le jou li bezwen pale avèk nenpòt fanm. Ou mèt. Jackson si m vle pale a Jackson. Paske tèt ou pa la. Ou wè nèg gason an, le jou li bezwen pale avèk nenpòt fanm. Ou mete nan telefòn li chak, ou mete nan telefòn li chak jou, l ap chache tout chans, tout jan pou l pale avè l. So mwen menm m pa deside pale avèk Jackson. Ou wè tèlman m deside, m pa deside pale avèk Jackson, kwè m vle, m vle ou menm avèk Jackson gon vi. Paske ou menm ou son moun m pa konn si son mal yo fè w, ou pa janm ka rete avèk yon nèg pou poze w. So ou jwenn Jackson ki yon ti sote la avè w poze w avèk nèg ou. So mwen menm m gen nèg pa m. M gen nèg pa m fè vi m deja. So m ta swete w rete avèk Jackson ou an, pa site non m. Fè pòz ou pa wè m pa wè w. E mete sa nan tèt ou, mwen pa matlòt ou. E m pap janm ka matlòt ou. Ditou. M pa matlòt ou non. M ta Jackson depoze l. Lè m ta Jackson nan, m fin a Jackson, mwen a Jackson kite, m vin renmen avèk yon moun. Menm Jackson te konn moun nan. Tout lè Jackson di w, ou te a tèl moun, tèl moun, wi m te avè l, pandan se tou mwen menm avè w, nou pa t ansanm, tèl bagay, tèl bagay, oke m te gon moun nan vi m. Tout lè m te kite a Jackson nan. M ap redi w sa ankò. Mwen te gon, aprè m fin kite a Jackson m te gon moun nan vi m. So m pa konn kisa w gen w ap nwi m konsa. Ou wè m moute la m p ap joure w, m p ap di w anyen. E ou k ap sal kò w, ey, m pa gen figi epi l bagay a kite Jackson. Poukisa w ap kite Jackson nan? M konn pran rès moun. Depi m manje yon manje m pa retounen nan manje ankò non. M se grenn moun. Depi m manje. Matlòt mwen. Jiska prezan m pa gen anyen avè w. Se ou k te pèdi, oswa ki te pèdi prèl ou, m pa konn ki pwoblèm ou te gen, ou te bloke m tout kote. Ou vin mande m, èske misye gen kòb ki sezi, m di, m pa konn, sa pral depan moun, moun depanse pou moun li vle. Oke, moun nan fè wout li, m fè wout mwen. M deside, m di oke, bay sa vag. Ou deside bloke m, ou pa pale avè m, m pa gen pwoblèm avè w. Ou deside bloke m, ou pa pale avè m, m pa gen pwoblèm avè w. Ou bloke m sou TikTok, m pa janm bloke w sou TikTok, m still ap. TikTok, m pa janm bloke w sou TikTok, m still ap moutre w m pa gen pwoblèm avè w. Se de m, li enmède tou koko m. Gen bagay nou pap konnen. Gen bagay nou pap konnen. Kareman, li te bloke m, m bloke l. Avan e la, sa poko gen yon semèn, li debloke m sou WhatsApp pou l voye li menm vlog li menm avèk Jackson. Wè, se sa regade m vlog mwen. Mwen menm sa fè m pa gentan kouri vin avèk relasyon m. Sesi sela, m pa deside poste pyès relasyon. E tout lè m t avèk Jackson pa t gen moun ki te konnen m t aje Jackson m te fè 2 zan konbyen tan pa t gen moun ki te konnen m pa t janm vin afiche m relasyon m. So w ap wè m te kouri pran radòt Johnson sa m te vin la se jis pou moun TikTok kite lavi m an repo akoz de radòt sa yo t ap di an. Moun nan, manmi met diri an mwen non silvouplè. Met diri an mwen. Moun nan deside.